Mwen cheri, mwen cheri, m pa renmen jwe a abiye a non, lè n t ap marye nan legliz la, pastè te di konsa, se pou mete rad long, mwen jan w ap abiye la, se bagay pou fè jèn gason. Ou wè la, mey, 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 ou wè la, chat la parèt tout plim nan mòda a tape nan sòs. Sa vle di m pa renmen jan w ye a. Ah cheri, se lè m abiye konsa m santi m alèz. M pa santi m ka mete gwo wòb bagay, non, konsa m santi m alèz. Mwen te renmen sa pa bon non cheri. Ou di m te voye sa pa t bon? Paske vant mwen ap fè m mal. M pa ka sipòte vant mwen. Genlè ou pete wi cheri. Non, m pete non cheri. Genlè ou pete paske m prese pete an, ou pete wi. Jan ou pete. Ha? Leve, leve, leve. Monchè, Non, non cheri, cheri, pastè a pa t di sa non. Leve, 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 non, sa vle di, pastè a pa t di sa. Pastè a pa t di sa. Ou gon ti pete m pa, ou te di, pastè a te di sa. Nan maladi, nan lanmò, si m te moun m t ap pi santi yon ti pete m fè kounye a ou kite. Ale, leve, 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 ale, ale. Mesye, leve, leve, se bay sa pwoblèm ou nan mari ki mennen mesye. Leve, ale, ale, ale. Mesye, oh.